E leson sa yo te ba ou a? Ah, ok, n ale. Le. Le. La. La. Lè. Lè. L apostwòf. L apostwòf. Ale, le. Le. La. La. Lè. Lè. L apostwòf. L apostwòf. Epi papa, lè m te nan laj ou, se leson sa wi, bwè m te konn bwè wi, mwayèn 7 m te konn fè. Wi. O, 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 sa m ka di, piti. Sa n ap fè? Ah, w ap montre piti a leson la. Ah, w ap fè gwo efò la, e papa, e w ap montre ti pitit la leson, men. Ou konnen yon bèt mwen ye, monchè, yon bèt m ye. Bèt ou ye. Wi. Pa vin fè m nève la, non, papa. Pa fè m sa. Pa fè m sa. Ki mwayèn ou te konn fè? Mwen menm, 8, 9. M fè 7 nan manm bak mwen. Bon, m genlè te gen menm paran. Geralda. Epi papa mwen, lè m te lekòl mwen, men vole m te konn vole. Bon, epi m te piti a sa lontan la, wi. M pral kole w. M pral kole w. Ban m poze w anvan, ban m poze w anvan, ban m poze w anvan. C'est quoi la géographie? La géographie? La géographie est... M ap di w li wi, ou mèt tann mwen. W ap di m. Christophe Colomb dekouvri Ayiti an 1492. M bliye di w sa, 5 desanm. 5 desanm, Ayiti, a, desanm sa la sot fè konbyen tan la? Ah, mwen menm, m pa konnen, m gentan ba ou l. Ah. Bat fò pase papa, jan mwen, leson m toujou nan tèt mwen, frè, depi mwen kesyon se fap fap, wi. Qu'est-ce que la grammaire française? Oh, oh, la terre est ronde comme une boule, elle a 40 000 kilomètres de tour. Baba!